Lagui Production li ye. Yeah baby. Bonjou madam. Bonjou. Oh, e ou mesye Jòjò te met nan travay sa la? Wi, se mwen menm mesye. Ok. Anfèt, mwen menm se Charly Junior. Ah, ok. Mwen menm se Love la. Ok. Anben, anchante. Mèsi mesye. Fò ti leve mwen. Waw, apre sa pa met bagay long sa vin travay nan travay mwen an la ankò tande. Oh, sou pantalon l ye, poukisa pou m pa mete l? Ah pa, m pa wè tout kliyan m yo, yo pa met bagay long nan travay mwen. M met, men mesye, m met rad m met vin nan travay, oh. Non, men se mwen ki direktè. Se yon travay li ye. Non, e mwen ki direktè, e mwen ki kòmande. M ka chita koulye a? Ou ka chita, mèsi. Kèt, kèt, kèt mesye. Oh papa Bondye. Pa janm tande pitit fanm nan non mesye. Oh. Wouyy. Love pran yon vye vakabon lal plase avèl. Men kounye a m bezwen love m pa ka jwenn li. Oh papa Bondye. Kèt, kèt. Sèl nimewo love m genyen. M pa gen telefòn pou m rele pitit mwen pou m konn kòman l ye. Oh. M pa konn sa vakabon an fè m, m pa konn si vakabon an pa pete fyèl love bon mwen. Oh papa Bondye. Wi. Kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm mwen, ou menm? Chita non. Kòman jounen travay la te ye pou nou? Ah, ou konnen, m pa t tèlman santi m anfòm non, men ou konnen kanmenm depi travay w ap travay, ou mèt pa anfòm ou sipoze fè travay la. E ou menm, kòman sa te ye menm? Ah, ou konnen m te nan lari a, m t ap panse a zansèt mwen, ou konnen. Ou konnen m ap panse a zansèt mwen, baby, se ou menm mwen konnen, se avèk ou m pase. Ah, ok, sa w t ap regle nan lari a menm ou menm? M pa t nan lari a. M vini lontan, wi. M pa t nan lari a, non. Kote w te ye? Epi, ou pa t wè m lè devan m te chita ansanm avèk ti mesye yo devan. M pa t nan la, ou konnen depi m konnen w te sot travay, m t ap gentan rantre. Lè t ap pase a, baby, m te wè w. Ou konn poukisa m pa t rele w? Ou konnen m jalou pou ou anpil, m pa t vle moun, pandansetan m rele w pou moun al pale ansanm avè w. Se pou sa m pa t rele w. Ou si nan sa w di an jalou mwen anpil. Ou konn sa deja, e pa mwen k pou di w. Ok, m gen yon kesyon pou m poze w wi. Depi se ou menm baby, m pral kontan. Ou reponn mwen wi ou non. Depi se ou menm. Ah, ok. M aksepte m ansanm avè w baby, paske papa m, manman m, paran m, yo pa t vle m ansanm avè w. M jis fè chwa pou mwen, mwen menm sèl pou nan tèt pa m, m renmen w. Se pa ou k ap deside pou mwen, se mwen menm k ap fè chwa pa m. M jis ansanm avè w, m ap travay ou p ap travay. Men m pa ta renmen pi devan, lè nou vin reyalize rèv nou, se yon lòt moun pou ta wè. Pou mwen menm, pou pa vle wè m ankò, pou imilye m, pou sa. Paske ou pa nan travay, se mwen k ap travay, m konprann sa. Se mwen, sa w bezwen, se mwen menm ki pou ba ou tout bil, m reziye m pran sa an chaj pou m peye tout bil nan kay la. Non, baby. Men m panse, pi devan, lè nou vin reyalize rèv nou. Demen si Dye vle pou nou ka manje yon grenn pen pou pa ta fè m wont. Non baby, ou pa bezwen met nan tèt ou ke w ap wont. Paske, lanmou ke m gen pou ou a, se yon lanmou ki trè fò. E, olye l diminye, l ap monte plis. Moun konn renmen moun 50, 50 pousan. Men mwen menm pa m nan, se 2000 a 2000 li ye. M prè pou m fè sa m kapab la pou ou. Menm lè m pa nan travay, se ou menm k ap travay. M respekte sa. Li difisil pou yon gason avèk yon fi, pou fi a ap travay, pou gason an chita, pou fi a ba l tout sa l bezwen. Non, mwen menm sa pa anyen paske m renmen w. M te ka menm ap, m te ka pa vle w travay, mwen vle w travay la. M jis di a baby ou pa bezwen travay non, paske m renmen w, m travay pou mari m. Non baby, sa pa yon pwoblèm. Ou konn poukisa m pa janm fasil mache ansanm avè w? Paske m pa ta renmen ap mache ansanm avè w pa erè pou yon moun ki kanpe yon kote ta rele w. Epi, pou m ta ap mache avèk madanm pa m, pou m wè yon moun kanpe ap gade m. Men tout moun ka gade yon moun, sa pa anyen. Depi m timoun m ap leve, manman m, papa m yo toujou ap pale m. Yo di m bagay plas sa la, li pa bon, m pa sipoze viv ladan l. Mwen menm sa k fè m viv ladan l ansanm avè w paske m renmen w. Mwen menm, e sou yon bagay yo dakò nou bay viv nan plas ay. Men m konnen yon jou kanmenm Bondye ap di yon mo pou nou reyalize. Reyalize rèv nou, pou nou marye, pou nou gen fwaye pa nou. Kòm ou pwomèt mwen, m pa nan kè ou, m pa konn kisa k nan kè ou, m pa ka di anyen nan sa w di m yo. Non baby, ou pa bezwen pè pou sa. E m pa kwè gen yon bagay ki ka kraze relasyon mwen menm avèk ou a. Paske se yon relasyon ki pran tan pou l rive kote l rive a. Ou pa bezwen pè pou li. Paske ou se yon fanm m renmen anpil, yon fanm kouraj tankou w. Se pa nenpòt moun k ap chèche yon fanm tankou w pou l jwenn li. Mwen menm m jwenn li, m sipoze jere l jan m ka. Ou pa bezwen pè baby. Je t'aime. Je t'aime aussi. Je t'aime. Babe, konnen depi lè nou fin marye a, m vrèman atache ansanm avè w. E vre bebe? E m pa wè anyen nan mond sa k ka fè mwen menm avè w separe non. Mwen menm tou wi babe, m tèlman santi m atache ansanm avè w tou. E m pa kwè gen anyen k ap ka separe nou. Wow, so, ou panse maryaj sa ap reyisi kanmenm? Wi, e m swete sa. Ou kwè sa manmi? Wi. W ap fè m kriye? Non. W ap twonpe m? Non. Yon ti travay m jwenn, se konsa ou gentan vin parèt ou se direktè, se konsa w vin pale ansanm avè m. Se pa konsa w sipoze pale ansanm avè m antanke yon direktè, avèk yon moun k ap travay. Ebyen lòt se ou ki t ap di m pa met bagay long sa yo, lòt semèn nan kisa w pral di m? Antoulèka madanm, m pale w pou ou pa met bagay long sa yo nan travay mwen ankò. Ok. E jan m di w la, m pral fè tout sa ki posib pou m fè maryaj sa reyisi. E pa twò lontan, m ta vle mwen menm avè w fè yon ti bebe. Ah bon? M ap kontan sa tou wi. Really? Vrèman kontan? W ap kontan? Wi, m ap kontan. M swete sa wi. Men aprè konbyen mwa w ap ban m bebe a? M pa konnen, n ap gentan pale sou sa. Fò m ta fè anpil, anpil bagay. N ap gentan pale sou sa. Bebe, ban m di w, pandan m t ap vini nan wout lan, m genlè gen yon bagay ki tonbe pou m al chèche l. Oh, osi vit konsa, bebe? Wi, m ap vini. Ou p ap kite m la pou kò m? M ap vini ankò, men fò m al gade pou m wè kote l tonbe. Dakò cheri, m kanpe la, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Kèt mesye, gad kòman tifi awogan mesye. Li pap dire nan travay mwen an non. Mwen mwen kòmande travay mwen. Love! Di m mesye, kisa? Vini m pale w. Chita. Lorèl ka pete fyèl love ou alè l gwòs li e gwòs li ka gwòs li pase m pa janm tande pitit mwen oh papa Bondye vit pran nonm ou che oh alò nèg gad yon ti bredjenn kap vin alò l ka gen telefòn ey silvouplè patwon m pale w prete m yon minit. Minit m pa gen minit non. Jeune homme. Jeune homme. Kijan w ye? Anfòm. Non pa m se Dayou. Ok. M kanpe w pou m di yon bagay ki byen detèmine. Yon bagay ki byen detèmine. M pa konnen si sa posib pou ou, paske m ta renmen zanmi w. Se vre? Sa p ap deranje m non. E avan tou, ki kote w ap viv? Mwen, m ap viv avèk paran m Ozetazini. Ah bon? Ebyen ban m di w non, pou nou zanmi, n ap rete an kontak. Ah se sa. Ebyen, w ap ban m nimewo telefòn ou. Ale, m ap kenbe l nan tèt mwen. W ap kenbe l nan tèt ou? Ou mèt ale. 8 09. 09. 495. 495. 97 15. 97 15. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kenbe l, lè m rive m ap tèks ou epi n ap rete an kontak. Anben oke, m ap tann ou wi. Dakò? Anben oke, dakò. Mèsi. Mesye m bezwen yon ijan m genyen, yon ka ijan m bezwen, yon pitit mwen m bezwen. M sot pran gwo telefòn pou vann m pa gen minit. E vre? Ki telefòn ye? Gade mwen non. Oh, iPhone. Bon telefòn. iPhone, iPhone. Bon bagay wi. Mesye, wi. Bon bagay li. Gade, li bèl wi. Ok, m prale. Pa bat pou l kraze non, bon bagay wi. Wè, bon bagay. Kòman ou kenbe l? Mèt kenbe l konsa. Konsa? Wi. Ou pase dwèt ou? Wi, e bagay dwèt li, iPhone li ye. Si w pa di l, li pap konnen. Bon bagay. Ay, konbyen kòb w ap vann li la menm, pitit mwen? M pap ba ou manti pè a. Ou konprann? 500 dola ameriken. Depi ou genyen l m ap brase w. Yo tankou bèf wi. Oh. M bezwen w anpil paske. Depi ou gen kòb la, 500 dola. Li bon anpil. M ka rele lòt jou li. Bon bagay, bon bagay. Oh, men, ou wè l. Ok, ok. Anben, men pitit mwen, kenbe. Bon bagay, bon bagay. Ban m telefòn nan paske m pa ka pran ankò la paske. Bon bagay. Se. Bon bagay m ba ou a wi pè a. Ale wi bon bagay m ba ou a. Ok pitit gason mwen konpòte w byen tande. Ok mèsi mèsi bokou. Se ay yon telefòn la m pral rele pitit nan. M pral pran nouvèl li, m pral konnen sa k pase. Sa manzè li mete m kanpe la byen wi. Me voici bébé. Oh ki bò w te ye dat sa? Oh On moun te rankontre sou wout la la m t ap pale ansanm avè l. Humm! Piga w ban m magi pou karamèl non. Ou pa konprann prensip peyi a? M pa konprann non, wè pou di m. Non, men ou konnen depi w antre nan yon travay fò w negosye. Negosye kisa? Negosye pou kòb la? An, an nou negosye. Ah monchè Love, ou pa timoun piti, ou konn de ki negosyasyon w ap pale. Kòman m pa timoun piti a? Kòman w fè konn de ki negosye w ap pale, mesye? Ah monchè. Èske mwen pran men w pou m janbe lari ansanm avè w? Kòman sa, ou ka pa janbe lari avè m, m pa konn de kisa w ap pale? Ah, ou konnen, ou konnen. Ou ka. Kòmsi nou fè pòz ou pa konn ki negosyasyon? M pa konnen de kisa w ap pale non. De kisa? Nou ka jis zanmi. Zanmi? Men si se travay m travay, m pa vin fè zanmi bò isit lan. Si se konsa, m mèt pèdi travay la depi jodi an, paske m gen mari. Dezyèm reyalite. Wi, se sa m di. Ou gen mari? Si se pou sa, ou mèt kase nan travay la depi jodi an la, se sa m di. Ou mèt ale, ou mèt ale. Gade yon timoun piti. Li panse l ka bon sou mwen. Mwen poze w tande. Bon dat sa depi m wè patnè an pase la sèl li wap kontwole epi ou dim son moun ou te rankontre pa dim se li menm ou tal rapousib devan non. Ah bebe, ou pa bezwen enkyete w, e pa anyen de grav. Ou kwè sa bebe? Non. Antouka, mwen e madanm mwen tout soti pou mwen. Mwen ale non. Dakò bebe.